Alo? Kòman w ye, bebe? Ah, tout bagay pa fin anfòm non. Vant la ap maltrete m, li ban m yon grip, vwa m pa bon, m pa ka pale, m pa ka manje. Ah, m pa bon menm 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 menm. Humm. Tout timoun yo konnen yo pa vin menm jan. Jan m wè a sanble m ap fè yon kouzin mwen vin jwenn mwen la a wi. Pase m pa ka fè anyen, m pa ka bese, bon vant poko menm gwo pou m nan eta sa a. Humm. Tèt chaje. Kisa? Li poko janm ba w papye sa yo toujou? Oh oh. Ou pa fè manman w al kote l, ou pa di fanmi w sa, ou pa di anyen, ou kenbe sa sekrè ou menm? Men non, m panse w te ka di moun lakay ou sa. Ok. Enben pa gen pwoblèm. Men sa m ap fè. Semèn sa w konnen pye m sou kou Iceman. Ou konnen l pran Patrick li al fè l vin rete la, menm kot a papa l. Dèyè a pitit nan ti chanm nan. Tout jounen moun sa yo se bòdèl yo fè, fanm antre, antre sòti. Gen de lè se sou pwent pye, li pa konn si m ap gade nan fenèt la m ap gade yo. Tout jounen fanm ap antre sòti la, semèn nan m sou pye l, m pral ba l on presyon. M pral di l konsa si l pa al chèche papye yo pou ou, m ap fè Patrick sòti. M ap jere sa. Pa ale non, li pa ka pa ale. Li pa ka pa ale. Pase Patrick ap chèche kay. Ou konnen mwen menm m pa nan rans avè l, pye m sou kou l. Li pa vle Patrick sòti, ou konnen e zanmi l. Nan lè l ap chèche kay li pou ou ka jwenn. M pral di l depi l pa al chèche papye yo pou ou, m ap fè Patrick soti, m ap met Patrick deyò jodi a. Ah, m di w pa fatige w, m ap jere sa. M di, ban m adrès la. Ban m adrès la. Enhen. Klèsin 8, pwolonje. Ok, ok. Lè w rive nan kafou a. Ok. Kisa w di bò kote l la? Ah, ok, ok. Gwo machann tonmtonm la? Enben ok, pa gen pwoblèm. Depi m rive nan kot machann tonmtonm nan Klèsin 8 la, m ap, ok, m wè ki kote w ap di a. Pa gen pwoblèm, m ap fè l al dèyè l pou ou. N ap pale pita. Ou wè sa m pral fè a? Depi m di m ap fè Patrick sòti, li pral dèyè papye a. Men gwosè lestomak li sa pou l al vole pou moun li pa vle ale. Iceman! Iceman! Sa w fè la? Iceman! Sa k genyen Makarèl? Oh, m pa ka rele w? Kòman sa k genyen? Sa sa vle di sa? Talè a. Ou wè bòs k ap travay deyò? Gen ladan yo visye. E ban m di w, ou pa peye bòs yo menm? Ou pa janm fin travay, se koko tout jounen nan tèt mwen, tout jounen m pa ka tande bri non. Si m pa met koko sou ou, nou pa bwote siman lepè a lave l la. Ah, nou pa janm fin fè travay la. Gadon koze mesye. Moun yo pran jan pou yo fin a bagay sa. M bezwen, m bezwen la. M renmen lè Magarèt ou fin rele m lè m fin chita bò kote w ou redi m ou bezwen m ankò. Si w rele m paske w bezwen m, m pa bezwen m chita w ap di w bezwen m ankò Magarèt. Ban m di w yon bagay Kiyasèn, w ap tande? Kay isi a, yon bòdèl li ye oubyen yon makrèl, di m kisa l ye byen pou m konnen. Kòman, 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 eksplike sa w ap di a, pale vin dirèk Magarèt, sa w genyen? Depi kilè Patrick la ou dim lap chèche kay li pa janm ka jwenn kay. De Patrick ou vin pale m la, sa vle di sak gen la ankò? Tout nannuit, tout lajounen, Patrick ap antre la a fanm, papaw ap antre a fanm, yo fè la tounen yon makrèl. Se sou prent pye yap pase, mwen m kanpe nan fenèt la map gade yo, yo konnen m pa wè. Mwen wè lè m, lè je m klè moun pa konnen. Tande, tande, ou tripotay tou wi Magarèt. Kòman sa? Sa vle di, nèg yo, yo jis, yo granmoun, yo jis nan ti chanm dèyè, sa vle di jis kote w ye la Magarèt. Sa, sa w bezwen nan preokipe w de sa k ap pase dèyè a Magarèt? Ban m di w, kounye a si tonton w okouran e sa w fè nan kay la l ban nou pou n fè 2 jou aprè, èske w panse l ap fè byen? Sa m fè nan kay la? Lepè a nan pwoblèm bò lakay li, m fè l vin rete la pou sekirite l. Patrick se zanmi m li ye, li gen pwoblèm kay Magarèt. E pa rete l ap vin rete la non. L ap chèche kay, li gen randevou avèk Francky pou l al tcheke kay. M ap ye la si m ka lage nèg la nan lari zanmi m li ye Magarèt. Men nèg yo pa timoun piti, ou pa ka ap kontwole, paske w tripotay tou wi. Ou konn sa k fè Patrick pap ka ret la? Kòman l pap ret la? Ou wè ou menm, ou wè Patrick se 2 vòlè nou ye. Patrick se moun li mennen fanm pou ou dèyè a, kò m pa bon anndan, lè m kouche anndan, lè m panse se fanm Patrick, poutan se ou k ap pase tout dòmi. Ou pa wè, ou pa wè kounya ou dòmi ta? Pase m, pase ou wè m on ti jan mal makak la, kounye a w dòmi byen ta, ou p ap antre. Lè w antre, lè 1 è di maten, lè a m wè w leve, lè m leve m wè w kote m nan. Avèk bagay Patrick sa, fanm ou ap antre vin pete fyèl mwen, vin fè m pèdi pitit sa ankò. Ou konn sa k pase? Ou konn sa sèlman m ap di w? E bagay sa w te bezwen pale. Non, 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 fè espre w. Ey, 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 pa gate san m non. Pa vin fè m fè kòlè, m pa ka fè, ou wè menm pale m pa ka pale, m pa ka manje. Mwen k ap fè w fè kòlè la, Margarèt? Ou wè si w pa ka di Patrick soti, m ap di l soti. Ki pou di l soti a? M ap di l soti. A bon m di w m ap di l soti. Ey, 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 ou tande sa m di w la? Ale, mete l nan lari. Tande m, tande m, ou gen de chwa. Premyeman, swa w al dèyè papye Betty yo nan men nèg li a pou li pou mwen, ou di mwen si m di Patrick soti. Men pou lè ou manti Margarèt. E sa w te bezwen vin pale, bagay, bagay. Pale, pale cho, di m kisa w ap fè. Kounya la m soti la m mete lwa, lwa kisa sa m nan tèt mwen. Moun pa mete moun deyò lakay yo konsa non Margarèt. Men lè w kay moun tou gon jan pou fonksyone, w pa lakay ou. Ok, sa yo fè w la menm? Sa papa m ak Patrick fè w la? Tout lannwit, tout lajounen y ap mennen fanm la, y ap mennen fanm pou ou tou. Epi w pa antre bonè. E lè 2, 3 zè di maten lè m vire ou poko janm vin dòmi, ou pa gen dòmi, ou pa gen dòmi. Kounya tout lannwit m ap mache veye w deyò. An, sa vle di, si m nan lakou la, fò w ap veye m? Si m chita m ap pale a papa m ak Patrick nan lakou a la, w ap veye m? Papa w ak Patrick wa tèlman yo bon moun. Antouka, èske nou ta gate san m, ou gen de chwa. Jodi a, swa w al chèche papye yo pou mwen, pou Betty, ou di mwen si m met Patrick deyò. Sa vle di e mwen ki pral chèche papye pou Betty la? Èske nou tande? Ou tande, m pa ka fè kòlè, silvouplè mwen. Pa vin fè m fè ekranm si la non. Sa vle di Betty sa li pa gen fanmi menm ki pou, ki pa gen fanmi, se mwen ou bezwen mete nan konfyolo Betty pral bay Betty pou ou? Al chèche Francky. M konnen nou gen grenn nan mouda nou. Lè n bezwen regle lòt dosye voksal nou yo, nou degaje nou n ale. Sa, lè m mande w sèvis ou pa ka nou. Rele lapolis, Margarèt di nou gen grenn nan mouda nou. Ou genlè pa konn sa sa vle di lè w di moun gen grenn nan mouda l nan moman an la. Nou pa gen grenn nan mouda nou? San grenn nou ye la? Èske n pa fè m pale? Silvouplè, aprè midi a, al chèche papye yo nan men Betty. Klè se nwit. Lè w rive tou pre kot machann tontonm nan, kot dezyèm baryè a, e la. E sa w te bezwen pale? Ale do touni ou gen tatou sou ou. Tonnè boule m, tonnè boule m pa pwoblèm Patrick ou genyen non. Ki pwoblèm gen? Bagay Betty, bagay Betty sa ou pi cho ladann nan Margarèt. Kòman m pi cho ladann nan? Moun nan e zanmi m ye si m gon pwoblèm m pa ka ede l? M konn ki kote m pral bezwen l? Sa vle di ou pa estime ou ban m twòp pwoblèm Margarèt? Kòman m ba w pwoblèm nan? An sa m mande w pou fè pou mwen ou pa ka fè l? Ou bezwen tout bagay, ou bezwen fè timoun, ou bezwen maryaj, ou bezwen avoka nan dosye lòt moun, sa vle di tout se mwen k ap peye w Margarèt. Gad on tenten m twouve m mezanmi. M pa konprann ou lè w pa yon nèg dan tout sa w ap fè e pa pou l kanpe la avè w pou l ede w. Men m foure bouch nan bagay moun tou pase ou menm men kounya ou mete m nan bagay E bouch m pou al yon papye pou al dèyè pou tifi a si ap regle bagay pou li si l bezwen ale pou l bay papye. Betty pa gen lòt fanmi menm Margarèt e nou de ak fanmi l. Asmine mwen byen avè l gen bagay li pa ka di moun lakay li yo pa t okouran si l te renmen kaka men tèlman tèlman y ap renmen dèyè do moun lakay yo wi. Asmine twòp bagay m tou al dèyè papye a m al dèyè l. M pap di anyen, m fin pale Asmine, al dèyè papye a mwen, al dèyè papye a mwen. Epi pandan m t al dèyè la yo t arete m kounye a m ta wè sa w ta pral fè. Bon lè konn al regle lòt bagay dwòl yo, yo pa konn arete nou, lè n konn ap regle afè nou yo epi e papye w pral dèyè pou lòt la epi yo ta pral gentan arete w. M fin pale wi. Genlè yo wè m chita la m kale. Papye a m ap tann nan men l. Sòti m pral sòti la. Mwen wè li tenten m twouve m mesye. Vòlè pral pat kale depi maten map rele misye leve granm maten l sòti map rele l gade fè l avèm nan men. Veye l bezwen veye m nan lakou a wi pou l ap pale m bagay Patrick. Yo, kote w ye la menm? Kontakte m tande baz, m bezwen w kon la rapid frè m. Yo, baz, kote w ye la? E Patrick pa rele w? M pa gen kontwòl misye la avè w? M pa konnen non, m depi maten m pa wè l lòt bò a non. Kote w ye, kote w ye ou menm? Anben ok, m ap tcheke w, m ap tcheke w pou al fè yon bagay avè m. Wi, m ap tcheke w pou al fè yon bagay avè m, ok frè m. Dakò. Pandan w la, ou wè yo gen pou yo vin bay yon sap mwen la, tande. Epi si w wè Patrick ta vin la, di l rele m, kontakte m tande. Ok. w ye la? M pa pi mal non. Ou genlè bloke m sou telefòn ou. M ap pede rele w, m rele w, m rele w, m pa janm jwenn ou. M pa konn poukisa. M malad lè fini tou ou pa chèche kote ou wè m, ou pran kòb la nan men mesye a, depi lè a m pa janm jwenn ou. M pran kòb la men mesye a, chans pa m mesye a ban m kòb, ou gen moun ou chans pou mwen mesye a ban m kòb la. Ki chans pou ou mesye a ba w? E pa mari m non li ye, e yon zanmi m pa ka Si li pa mari w, zanmi w li ye. Kounye a m ap pede rele w, m ap pede bay ou vin kay Iceman mwen ou konnen nèg sa m pa menm gen bèl lè ansanm avè l. Iceman e pitit mwen, m ba ou l, ou konnen byen se pitit mwen li ye. Bon si ou demoutre m ou renmen m, swadizan ke ou moutre m ou renmen m. Ou pa konnen m renmen w? Oh, pa ti kras. Ou pa konnen m, e sa k fè w pran kòb la m ap rele w. Epi poukisa w bloke m, poukisa, e poutèt depi lè ou pran kòb la, m pa renmen sa w fè a menm non. Kòman w ye konsa? Chans pou mwen m jwenn kòb, youn nan nèg yo ban m yon kòb, men m pa pran kòb ou. Oh cheri, youn nan nèg yo, pa di sa. Cheri. Men kounye a la pou m ta wè bagay sa ta vin ban nou pwoblèm la. Pitit mwen pral vin la, vo mye ke nou antre anndan n al pale. Paske m pa ka, m pa pral, pa mwen, ou pa benyen mwen non, mèt la, antre anndan pou n al pale. Paske pwoblèm ou sòti pou sa w fè m nan. Ou pa benyen kenbe menm an antre anndan la a. Bebe, bon kounye a la. M pede rele misye, m pa ka jwenn li, mwen m panse se avè w li ye, epi li ki mete m nan cho a la wi. Non monchè, misye pa avè m monchè, misye konn sa l ap regle. Ou wè sa misye amize l fè, pede pran fanm vin lòt bò a papa. Kounye a Margaret ap mete m cho kareman. Li ban m yon iltimatòm la, m oblije vin al mande misye. M te di w sa, m te di w misye yon vagabon li ye. M te di w sa wi, m te di w misye yon vagabon li ye. Misye pede vin a fanm lòt bò a frè m. Men monchè, depi m rive lòt bò a papa, m ap kraze menn. M ap kraze, m ap fè bri. Ki la misye? Souple m ka pale avèk Rodrigo? Rodrigo! Misye nan telefòn la wi. Yo, Dave, a wè w pa bout kòb la ban mwen man. Sa w di? Non, e 200 000 dola m di w wi man. Gade misye pale de gwo bwas wi. Misye gen bwas nan men l monchè. 200 000 wi. Se afè bon. 200 000 dola m ap ou pote ban mwen man paske m ap bezwen l man. Paske m pa lòt kòb pou m sèvi, fòk ou pot kòb ban mwen man. Ay ou pa ka fin pale, fòk ou pale konfli wi man. Men pa gen pwoblèm Dave. Kòm m wè gen moun ki vin kote m la, m ap vin konn sa yo di m, n ap retounen pale ok frè m. Byen pa gen cho. Yes. Anfòm wi. E ou k Rodrigo a? E mwen menm ki Rodrigo a wi. Anfòm? E fanmi w wi, kouzen w wi. Ou pa konn vizaj sa? Non, m pa konnen non. Ou ka pale m? Kouzen Betty wi. Betty pa t janm prezante m, li pa t janm bagay non. Betty, wè lè w gen tifi koken lakay ou. Ou si de sa w di a wi? Yeah man. Anben e mouri m wè, e mouri m wè l ap mouri lakay la wi. M di fò m chèche w avè w pou m vin pale avè w, m pa ka gen fanmi m pa konn fanmi m non baz. Se yon bwas nou sot fè la, nou sot fè bwas la, anyen pa tonbe, men m tèlman kite l mal lakay la, tifi sa li pa manje, tout lasent jounen se kriye, kounye a m di m oblije m foure bouch nan bagay la. M di fò m regle bagay la, m di bon m ap chèche jwenn avè w, m fè Magarèt pran adrès la nan men l epi m tcheke w pou m vin regle bagay sa, pou m rekonsilye nou, paske m pa ka kite l mouri lakay mwen, ou konprann sa m di w la, m di w se yon bwas nou sot al fè la, anyen pa tonbe, m di fò m tcheke w baz. Li maten deyò. Ebyen mesye, Sa w gen avè l menm? Ah, konnen, ti jalouzi, ti diskisyon epi. Tou konsa. Pouse m bagay sa yo, li te gen yon, epi m tonbe fè diskisyon avè l, epi men li pa gen anyen ki serye non. Ah, bon, pa bezwen enkyete w. E nou pa prale menm. Dezòmè kouzen m ou ye, mwen menm de je m ye. E de je m ye, n ap veye pou ou. M ap veye, n ap veye pou ou. M ap fè w tounen a madanm ou paske m ka fè mò, m ka fè mò lakay la. Ah bon? M ka fè mò. Misye di m sa k genyen mesye. Enben, li di m, m tande li di ou sezi telefòn li, paspò l, kat idantite l. M di bon, m ap vin pale avè w. Se bagay sa yo monchè, se jis ti diskisyon epi m gen de twa bagay nan men m li kraze. Wi, mwen m te ka fè l tou, m te ka fè l tou. M pran sa yo m kenbe yo. Ou kenbe yo pou ti nan, m konn fè yo, m pa konn nan kont a Margaret lè n te renmen, Margaret epi m sezi afè l pou l ka vin lakay. Sa pa pwoblèm monchè. Ebyen. M di w yon bwas nou sot fè, lè m gade anyen pa tonbe, m di misye, nou pa ka pa vin regle bagay yo la mesye. Men sa m ap fè, pou l ka konnen se nou te jwenn avè w menm, m ap pran bagay yo m pote ba li, ou mèt quiet. Tèt frèt. M ap fè w tounen a madanm ou. M ap fè w tounen a madanm ou. Oh. Tèt frèt, tèt frèt. Bon, m di misye ti kouzin. Ay, fi a pa vle. Dezòmè, e mwen ki deje w, wi, Rodrigo. Ebyen, pa gen pwoblèm. E mwen ki deje w, monchè, ou mèt al pran bagay yo ba nou. Ou mèt al pran bagay yo ba nou. Wi, ou mèt al pran bagay yo. Ok. Al pran bagay yo. Tonnè boule m l ap vin ak kòb. Misye pale de gwo lajan, men 200 mil. Bon, m di w l ap vin ak kòb. Fòk nou brase misye. Vin avè yo. Men bagay yo a. Bagay yo te la, wi, frè. Telefòn. Li te di m yon kat idantite tou, wi. Non, li ladann, wi, kouzen. Ah, ok. Ebyen, mesye, m kontan tande nou, ava. Ah, wi, deja, menm, m pa. Kounye a, e moun pa nou ye. Kouzen. Moun pa nou ye. Sa k ap fèt la, mesye? Bon, m trankil. Bon. Men nou anfòm, mesye. Nou genlè ale, nou pral ale la. Nou ale, nou ale. Eh, mesye, ban m di nou. Konbyen kouzen m nou ye, m tande nou sot fè yon brasa bagay yo pa pase, mesye. Anyen pa mache. Bon, ti bagay la m ka jere nou pa di mank de respè non, mesye. Ah wè, wè, fanmi, rad sal la avan fanmi mwen. Rad sal la avan fanmi. Ebyen, mesye, ban m jere nou, mesye. Ah wi, ah wi, se bagay nòmal. Kenbe sa, mesye, bagay pa gwo menm. Ah, sa e kouzen, sa e kouzen, ou pa konn kouzen pa gen dwa pa nan baz mwen. Bon, kounye a, wè, e mwen k deje w. E mwen k deje w. Men pa gen pwoblèm non. Pale pou ba, sou sa m te pale avan la. Nan semèn nan madanm ou ap tounen avè w. Nan semèn nan madanm ou ap tounen avè w. Mwen m te pale w, m te di w misye bon moun li ye. M konte sou nou. Non men kouzen, nou pa rete non. Pa gen pwoblèm non. Fò m al depoze. Kounye a, kounye a, ah, e deje w m ye m di w. Ou mèt poze w nan semèn nan la madanm ou pa gen dwa pa tounen avè w. Ah, m konte sou nou. Anfòm mesye. Right. M konnen w pap dòmi Margaret. M konnen w pap dòmi ou menm wi Margaret. Ou wè w vin bay yon sab la mwen. M te fè l lè a bro. Bagay reparasyon kay sa kòmanse nève m wi mama. Ay lepè ap peye tout afè l lòt bò, tout afè l se livre yo vin livre a mwen men mwen m pa jwenn kote pou m niche anyen menm non. M tou byen niche w men Maspen m kòmanse pa kapab, pa kapab m pa ka fè anyen. Menm benyen m kò m pa menm santi yon moun ki pou ta benyen m. Gen lè m ap fè kouzin mwen an vin jwenn mwen wi. Gade pou wè si e pa moun yo k vin a wòch la m tande yon bri dèyè. Ki kouzin sa a? Pou vin ede m la an atandan Arsène. M pa ka fè anyen non, m pa ka fè anyen. Margaret, men konbyen mwa ansent ou gen la Margaret? E pa tou dènyèman la, ou ko gen 2 mwa Margaret? Si m pa gen 2 mwa, m pa t ap gen 2 mwa ankò Arsène. Ou poko menm gen 2 mwa ou gentan bezwen bebisitè Margaret? Anben ou menm menm nan, e gratis oubyen? M pa konn, esplike m. Kouzin mwen m di w m ap fè vin ret la avè m, m p ap mande w pou peye pou mwen non, m konnen w wi. M konnen w. Ou wè jan ou menm, m pa konprann non, towo ye, sa vle di lè pou w vin a moun nan kay la konsa w annik pran desizyon w vin a moun, Men m di w sa, m di w lè se zanmi m, lè se zanmi m m pa apiye yo, m pa abrite yo, wè jan w kanpe. Tande, ban m di w byen, pitit mwen an, ansanm avèk Patrick ou a zanmi w lan, kisa k pi enpòtan pou ou? Di m byen pou m konprann. Pale m byen Arsène pou m konprann. Di m sa w vle di. Kote papye yo? Ki papye l ye la? Bay m devwa al chèche yo. Ou pa manke cho devan bagay sa. Men son misyon l ye. Wè nou menm fanm. Son kondisyon. Wè nou menm fanm. Wè nou menm fanm. E sa w pa t ka fè a? Kat idantite a ladann. Te m di w. Ok, mèsi. Sa Betty di w li gen avèk towo a? Bagay jalouzi. Bagay jalouzi? Wi. Nou pa janm konnen lè n jwenn yon bon gason. Krèm patnè. Bon nèg wi papa. Ou pale avè l? Oh! Mwen zi m te pou w al avèk mwen, w ap vin gwo bouch, w ap vin krèm patnè. Non, m rive, m rive. M rive mwen ak Francky, nou t ap kraze lakou a. Lè n rive nou wè nèg la se yon bon nèg wi. Bon nèg. Betty kontan? Ebyen, jan w ap pale a la. Bon nèg, Betty genlè fè yon bagay. Wè sa yo di w pa, lè w wè fanm nan pran pòz dou l, mefye w. Bon nèg, krèm gason m di w, krèm gason. Nou pale avè l tout bagay ok. Oh oh. Sa k tonbe menm, ki jan de moun nou ye? Nou oblije fè Betty tounen a misye wi. Paske misye twò bon nèg, yon bon eleman konsa pa ret atè. Nou oblije. Tounen, tounen avè l. Kilè Betty ap vin la? Oh, depi m di l bagay yo, m pral rele l la, m ap di l bagay yo, men bagay yo la, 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 la. Patnè a gen mwayen ankò wi. Kòman w fè gentan wè mwayen l? Nan kisa w ye avè l? Nan kisa w, ki pawòl w al pale avè l? Oh, nou chita, n pale, nou fè konesans, tout bagay pale, tout bagay devwale, makarèt. Kounye a la, si l kite patnè sa la, kounye a li pral pran yon vilbreken, yon ki yon dichet, ki pa ka fè anyen pou li. Sa vle di, nou menm tout tan n ap fè kont la, n pa rekonsilye, makarèt. Sa di yon ti jalouzi telefòn fè l ap fè makak. Pa dekriye nèg la pa kriye non. Bay se yo ap pale a. Ou wè nèg la bezwen l. Tounen boule m Margareth m di w nèg la kriye. Sa n ap fè? Nèg la kriye. Nèg la rete yon kote pou l met ajenou nan pye m. Pou n fè betiz tounen avè l. Wi, fè betiz tounen avè l. Enben, sa m ap fè, m pral pale avè l. Lè boule misye pa tounen, misye pa met pye l la ankò. Ay, nèg la twò bon. Oh! Serye, wi. Nou pa konn, nou twò pa konn lè nou, nou twò pa konn lè nou jwenn yon bon moun. Sa s on djòb, wi. M konnen w, wi. Sa s on djòb. Si w di l pa pou rive nan pa met pye la, sa s on djòb, Iceman. Pa pran m pou makak. Betty la, e pa tankou ti fanmi nou li ye, tankou si m jwenn yon moun ke m wè bon moun ki ka ede l, ki ka ede l. Anben, anben. Nou twò sòt kòm fanm. M ap pale avè l. M pral rele l, m pral rele l la pou m fè l vin chèche bagay yo epi m ap pale avè l. Ou konnen m ap konvenk li kanmenm. Men mwen, m pa anvi foure bouch mwen, m al nan fè l tounen. M sa l te fè lòt la non. Sa w di la, ou pa anvi foure bouch ou? Pou m al nan fè l tounen avè l, li pa t mande m de tounen. Non, li te mande m pou m al dèyè pyès li pou li. Men li pa t mete m pou m te fè l tounen. Si misye pa t bon nèg, li t ap ban m bagay yo san bri san kont. Mwen avèk Francky n ale pou n fè gwo dezòd. Nou rive pa match ranvwaye wi. Tonnè boule m match ranvwaye. Tout dezòd nou t ale pou n fè nèg la tèlman bon nèg. Mwen, mwen, men nèg la ban m telefòn, nèg la eksplike m pwoblèm li di tout tan Betty ap fouye nan telefòn li e li menm li pa ka al nan telefòn Betty. Jan w renmen fè a ou menm ou renmen fouye telefòn moun e sa yo di nou an nan pede fouye zo nan kalalou nan telefòn se sa kap kraze yon pakèt relasyon. Ou pa ka fouye telefòn moun nan epi paw la ou menm wap kache l. Misye genlè wè yon vye mesaj yon vilbreken genlè ekri l men sak fè zen an nan kenbe telefòn li di m Betty al sou li genlè nan ba yo bourad Betty di se kou l ba li epi men. Pou sa sèlman? Ou kwè se sa sèlman? Antouka mwen vi prive yo m pa konnen lòt bagay m di w m wè son bon eleman Magarèt. Fò n fè Betty tounen a patnè a. Anben pa gen pwoblèm. M pral rele l, m ap fè l vin kote m aprèmidi a, epi n ap pale avè l si l vle. Wi, ou mèt rele m, wi, ou mèt rele m lè l vini. W ap pale avè l tou? A bon m di w, ou mèt rele m. Anben pa gen pwoblèm. M pral rele l, si l vle, kòm m pa konn kisa l gen avè l, m pral pran telefòn mwen k ap pran ti chaj anndan an, epi mwen m ap pale avè l, si l deside, Ou kòm ou di w ap pale avè l tou, m a tande si sa w ap di a se verite. Tande? M pral rele l la, m ap tou bay avè l epi w a. Sèlman piga w bay grenn senk ou ap regle. Papa! Papa! Sa vin fè la? Papa! Sa Sandrine sot fè la? M wè kontra Sandrine ap soti la. Avè w Sandrine te ye la? Li te vin kote w? Li te vin kote w? Sa vle di w pa konnen Sandrine se ansyen mennaj mwen Sandrine ye, papa? Men ansyen mennaj ou pa mennaj ou. Ansyen mennaj mwen pa mennaj mwen. Sa vle di, anba limena Sandrine ou lage w? Konnen w pa konn sa limena sa. Hey! Sa vle di, m pa konprann ou menm. Ou egzajere nèt ou menm. Men poukisa w di m sa? Paske se ansyen mennaj ou. Ansyen mennaj ou pa vle di mennaj ou non. Sa di. Sa ka pwouve w m lage m ladann. Sa di w a Sandrine? M pa di w m avè l, sa ka pwouve w m avè l. Ou pa avè l, bon l fèmen nan chanm avè w, m ap sot a chemizèt mwen l ap sòti la, ou fè Sandrine vin nan lakou sa la. Li te vin esplike m yon bagay k ap pase, li te vin esplike m yon pwoblèm men pa. Epi nan chanm nan vin esplike w li a? Men ki bon, li pa ka esplike m li nan lari, se anndan chanm nan pou l esplike m li. Wè si bagay, wè Sandrine nan, bagay konn Sandrine wi, wè si l ap sòti nan lakou a, tou di se moun ou, tou di se moun ou pou pa antre avè m paske sèt fwa si ou resi egzajere. Men aprann konprann, ou resi egzajere. Ou di m sa se mennaj ou. Ansyen mennaj ou, ok, lè w te piti, men li menm li gen dwa toujou gen ide sou li. Gen dwa toujou gen ide sou mwen? Wi. E sa k fè l vin la? Ou ap defann tèt ou, mwen fò m defann tèt mwen tou, yon granmoun tankou w, kisa m pral wè nan limina sa? Wè, m pral tou al bay Margaret nouvèl la pou m di Margaret m rankontre Sandrine la, se kote w li te soti, pou m pa antrave. Paske ou sèt fwa si w egzajere twòp. Ou deja antrave. Ou egzajere twòp. Men ou bezwen antrave mwen menm.